Dubai se peyi ki pi fasil pou Ayisyen ale nan moman aktyèl n ap pale la. E se de sa ke nou vin pale avèk ou, paske nou konnen gen anpil moun ki kapab enterese pou yo ale ni nan yon peyi ou nan yon lòt peyi. Bonjou ou bonswa tout fanatik Fòmasyon Enfòmasyon News yo, yon fwa ankò nou tounen trè bèl e byen e pou nou kapab enfòme yo. Nou konnen anpil moun te enkyete paske nou te gen bon tan, nou te gen de jou e ke nou pat online, nou te offline. Donk rezon sa, rezon ki te koz sa, fòk nou diw byen, se paske nou te gen ti kontrayete de aparèy. Men gras avèk yon bon zanmi, fenk fè nou kado yon bèl telefòn, nou pap site non zanmi sa, ebyen jounen jodi a la nou vin jwenn posibilite pou nou tounen bèl e byen sou rezo sosyal la pou ke nou enfòme w. Ebyen se pou sa nap mande w, si tout fwa ou rive pou la premyè fwa sou chanèl Fòmasyon Enfòmasyon News la, nap mande w pou pa neglije ale kote ou wè ki make abòne oubyen subscribe, sa pral depan de nan ki lang telefòn nan ye, oubyen sou subscribe, ebyen wap klike sou subscribe. Si ou renmen travay nap fè a, wap bay yon like. Si ou pa renmen tou, wap bay yon dislike. Ebyen, menm jan ou renmen nan, se si ke lòt moun ap renmen tou, wap pataje travay la avèk lòt moun. Epi tou, si ou ta gen nenpòt ti kritik, kèlkeswa jan sa ta ka ye a, nou pap gen pwoblèm non si ou ta fè ti kritik la nan kòmantè yo. Ebyen, gade byen, pandan apre ou fin abòne, gade byen pou al nan ti klòch notifikasyon an, si tout fwa ou ta sispèk li pa sou, li ta sou pèsonalize, wap retire sou pèsonalize, wap mete l sou tout, epi dan se sans, chak fwa nou pote yon enfòmasyon ekstrèmman enpòtan kòm menm jan ak sa, YouTube ap fè w konnen. Ebyen, nou tounen ankò avèk bann enfòmasyon pou ke nou pale w de peyi ki rele Dubai la. Fòk nou byen di w, fòk nou presize pou w, pa gen peyi a, se pa Dubai li rele. Pito nou di w Emiratos de los Árabes Unidos. Ebyen, se yon peyi, peyi arab yo. Peyi arab ini yo. Ebyen, ki gen yon vil ki trè, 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 trè koni e ki trè bèl, ki rele Dubai. Men dan se sans, e anpil moun, depi yo tande pale de Dubai, yo toujou met nan tèt yo se yon peyi. Men nou pa kont sa. Donk, tout sa w pa konnen, li pi gran pase w. Ebyen, nou vini rapidman pou nou pote kèk ti enfòmasyon pou ou, paske nou konnen, se si ke ou kapab enterese. Si tout fwa ou enterese, pou fè sa, n ap ankouraje ou, rezo sosyal la, se pou sa ke l la. Li pa la pou ke yon moun al distrè sou li, li la pou etidye, li la pou aprann, li la pou achte, pou vann, pou fè anpil pwogrè, pou fè anpil bagay ki pozitif. Donk, n ap konseye ou pou ale sou rezo sosyal, envestige. Gen anpil lòt videyo ki pale sou travay, sou bagay sa ki gen pou wè avèk viza Dubai la. E se konsa ou menm ou kapab, menm jan yo gen plizyè videyo ki pale sou viza Turkey, kòman ou kapab kite Ayiti pou ou kapab ale Turkey. Ebyen, se konsa tou, li menm viza Dubai la, vwayaj ale Dubai, al vizite, al fè biznis, al fè kèlkeswa sa ke ki enpòtan pou ou a, w ap jwenn anpil videyo ki pale de sa, l ap ba w tout pakou ke ou ta dwe fè. Ebyen, jounen jodi a, nou pote yon bèl videyo pou ou avèk tout enfòmasyon ki enpòtan yo, ki de baz yo. Ebyen, nou vin tou avèk objektif pou nou retire nan tèt moun yo ki panse ke Dubai, antanke yon kote ki liks, li ka enposib oubyen difisil pou Ayisyen ale. Nou vin retire sa nan tèt ou. Li pa enposib, li pa difisil ditou pou Ayisyen ale. Petèt nou te kapab di se peyi ki pi fasil pou Ayisyen ale. Nou konnen peyi ki te pi fasil yo atravè de kèk pwogram Ayisyen te ka ale, se Meksik, Kanada, Chili, Brezil, etsetera. Men avèk enstabilite ke nou genyen anndan peyi nou, sa rann ke peyi sa yo sanse fèmen pòt yo pou nou, paske yo di toutan nou pa antann nou, antre nou, pou nou estabilize peyi a, ebyen yo menm yo pap ouvri pòt yo ba nou, pou yo pa responsab nan enstabilite nou an. Ebyen nan sans sa, nou pap pale anpil, nou prale rapidman pou nou fè w konnen ke mit ki te nan tèt ou ke Dubai se yon peyi ki te ekstrèmman enposib pou Ayisyen ale a, ebyen nou di w se pa yon reyalite, se yon manti. Dubai se yon peyi ki trè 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 fasil. Kòman li fasil? Ebyen pou ale Dubai, ou pap bezwen nan kouri a goch, kouri a dwat, yon pakèt papye ke yo mande nan lòt, pou yo ale nan lòt peyi yo, menm la Chili, ebyen Dubai ou pa bezwen tout papye sa yo. Paske tout moun ki gen vizyon pou ale Dubai, se si ke ou bezwen e ou gen yon, ou soti nan yon kategori ki kwè nan sa k rele liks e ki gen yon kapasite, ki gen soti nan kategori ki pa fè klas e ki pa fè pati klas pòv lan oubyen ki pa fè pati mas lan, sa vle di ou gen yon lòt vizyon. Sa vle di avan ke yo ta panse pou ta ba w viza sa a, y ap plis y ap panse avan ke ou se ou pa nenpòt moun. Ebyen, sa k pase? E se konsa, piske tou pa gen anpil moun ki kouri sou vwayaj sa yo tou, sa fè lè ke yon moun ale, yo pa panse anpil pou yo pa reflechi pou yo ba w viza sa. Ok. Ebyen, menm jan avèk la Turquie, viza pou ale Dubai, ou pap bezwen anpil bagay pou ale la. Jisteman, si w se yon moun ki bezwen al vizite, ou bezwen ale pase konje ou lòt bò a, ou bezwen al etidye, ou bezwen al travay, ou bezwen al fè kèlkeswa sa ou bezwen fè a, gen plizyè tip de viza, sa pral depann de kisa ou pral fè, ou pral fè demann viza pou sa ke ou pral fè a. Ebyen, e kisa, e kòman sa pral ye? Premyeman, m ap rekòmande w pou pase pa Repiblik Dominikèn. Si w pase, si w prale pa Dubai, l ap enpòtan pou w pase pa Repiblik Dominikèn, paske la siman w ap bezwen viza Repiblik Dominikèn nan. Epi, viza Dubai lan, pou w jwenn ni, se jisteman ou pap bezwen pèsòn, ou pral pran tout enfòmasyon sou nèt lan, epi siman w ap bezwen byen enfòme w pou kapab konnen kisa m bezwen, kisa m dwe fè answit de sa. Si w gen yon zanmi tou ki nan domèn nan, mwen menm m pa di, m pa pwomèt ke m ap ede pèsòn, m pa pwomèt ke m ap ede moun, men ede m, èd m te ka ba ou a, m pote enfòmasyon pou ou deja, e ou menm, m p ap touche w pou enfòmasyon, se tout sa m ap mande w se pataje, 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 pataje videyo sa pou tout moun ki bezwen ale Dubai, pou yo kapab jwenn bon jan enfòmasyon sa ke yo te gen bezwen an pou yo ale Dubai. Men nou pa pwomèt ou ke n ap ka ede w pou ranpli fòmilè, paske se sa ki sa w pral bezwen fè. Ok, li di la, nan español, li di, ¿Qué se necesita para solicitar una visa de los Emiratos Unidos, Árabes Unidos? Kisa w ap bezwen pou kapab fè demann yon viza de Emiratos Árabes Unidos? Kisa w gen bezwen pou fè sa? Ann ale. Para solicitar una visa de los Emiratos Árabes Unidos para ciudadanos de República Dominicana. Alò, si ou pa sitwayen, si ou se yon sitwayen dominiken, sa se de règ, de prensip ki etabli pou sitwayen dominiken yo. Men si toutfwa ou pa sitwayen dominiken, ou pa yon rezidan dominiken, tout sa w ap bezwen, w ap bezwen viza dominiken an pou kapab pase nan peyi dominiken an. Sa se mwen menm antanke yon moun ki ap viv an Repiblik Dominikèn, li pi fasil pou mwen pou m ba w enfòmasyon pa Repiblik Dominikèn. Si w gen yon lòt fason tou, ou kapab pase deyò de Repiblik Dominikèn, pa gen pwoblèm. Eskize. Ok. Pasaporte válido, paspò ki valid. Un pasaporte con validez de más de 6 meses a la fecha de entrada al país. Ou sipoze gen yon paspò ki gen plis ke 6 mwa, de valide ke l ajou pou omwen de 6 mwa. Ok? Sa vle di li ka gen plis ke sa wi, men li pa dwe gen pi piti ke sa. Escaneo de pasaporte. Escaneo del pasaporte, la imagen debe ser clara y legible. Ou dwe eskane foto paspò a, sa vle di foto paspò a, kote ou dwe eskane paspò a, sa vle di nan prepaj kote foto ye a, ou dwe eskane l. Fotografía sobre fondo blanco, sin gorro ni anteojos. Ou sipoze gen fotografi, sa vle di foto 2 pa 2, ke l dwe fon blanch, sa vle di anndan fon foto a, e background nan dwe blan, epi ou pa dwe gen kepi nan tèt ou, ni ou pa dwe gen linèt nan zye w. Correo electrónico válido, ou dwe gen yon direksyon elektwonik, sètadi yon email ki valid, ki genyen, ke ou dwe gen pouvwa sou li pou aksede, ke ou dwe gen konn kòd sekrè ou, ou dwe gen tout enfòmasyon pou ka aksede sou email la. Gratis e fasil, paske se la y ap voye enfòmasyon viza elektwonik la ba ou. Y ap voye viza ba ou paske se yon viza elektwonik li ye. Se pa yon viza ke ou pral anbasad Dubai, ou pral anbasad Emiratos Árabes Unidos, ou pral dèyè l, non, non. Jisteman, ou pral, se sou, yo ka menm voye l pou ou sou entènèt. Ok, lòt bagay ke w gen bezwen, método de pago válido en e-visa. Ou dwe gen yon metòd, ou dwe itilize yon metòd de peyman ki valid nan e-visa. Sa vle di, si w ap peye fee viza a, ou pa yon kote ou pral peye l, menm jan yo ap voye, se atravè yon mwayen elektwonik y ap fè l la, se si ke pou ke ou menm ou peye fee viza a, w ap bezwen yon mwayen de peyman, swa se yon credit card oubyen yon debit card pou kapab peye fee viza sa. Si ou pa genyen, w ap toujou nan zanmi, w ap peye yon zanmi yon monnen pou l fè, pou l peye l pou ou, ba l kòb la, ou di monchè men tan kòb, met sou kont ou pou ou, epi peye fee viza sa mwen, epi pwen final. Donk, e cómo puedo pagar mi visa de Emiratos Árabes Unidos en e-visa? Kòman ou kapab fè sa? En e-visa aceptamos pago con tarjeta de crédito, tarjeta de débito y por medio de una cuenta de PayPal. Sa vle di, ou gen dwa pa genyen okenn nan sa m di yo la. Sa vle di, si w se yon moun ki te konn travay, ki te konn fè, ki te konn travay online, sètadi ou gen yon kont PayPal, ou te konn achte, ou te konn peye, ou te konn vann nan Amazon, nan nenpòt e-shop yo, ebyen se si ke ou genyen yon PayPal pou touche oubyen pou peye, ebyen fòk mwen di ou, avèk menm PayPal sa, ou ka peye si toutfwa ou pa ta gen yon kat de kredi oubyen pa kat de debit. Ebyen, e se konsa, nou prale toujou, li di, ¿Qué validez tiene la visa de los Emiratos Árabes Unidos para ciudadanos de República Dominicana? Oubyen pou yon sitwayen, kèlkeswa peyi a, men k ap pase pa Repiblik Dominikèn. Li di, validez, sa vle di ki validez, ki valide viza sa a genyen pou yon sitwayen dominiken oubyen, m kapab di pou yon sitwayen tou, e ki ap vwayaje atravè de Repiblik Dominikèn. Ebyen, valide a, valide viza sa a, li gen 60 jou apati de jou ke yo ba ou l la. Ok, ¿cuántos días puedo estar en el país con la visa electrónica de turista? Konbyen jou mwen kapab fè dire anndan peyi a avèk viza sa? Bueno, la visa de turista de los Emiratos te permite estar 30 días en total en el país. E viza sa a, li ap pèmèt ou pou fè 30 jou anndan peyi a. ¿Cuántos ingresos permite la visa de turista? ¿Cuánto ingreso permite? Konbyen antre ke li pèmèt? La visa de turista de los Emiratos Árabes Unidos te permite entrada única. Sèlman li pèmèt ou yon sèl antre. Ok. ¿Cuál es el costo? ¿Cuál es el costo de la visa de los Emiratos Árabes Unidos? Konbyen viza sa koute? El costo incluye tres conceptos. El precio de la visa establecido por la embajada. Pri, li di pri viza sa, li enkli 3 konsèp. Li di pri viza a, li etabli pa anbasad la. La tarifa del servicio de e-visa por tramitar la visa. Tarif sèvis e-visa a, li, nòmalman, li, tarif sèvis e-visa a pou tramite li, pou kapab tramite l nan anbasad la oubyen nan konsila, jan nou kapab di l la. El costo por acelerar el proceso. Ou kapab peye pou akselere pwosesis la. Bueno, cuando se solicite el servicio, cuando se solicita ese servicio. Lè ke ou mande sèvis la. Se 3 konsèp sa yo ke m sot site pou la. Men 3 pwosesis yo, 3, kòman m te kapab di, 3 konsèp yo, ki se procesamiento estándar. Procesamiento estándar, se pwosesis estanda la, estanda. Gen pwosesis rapid, gen pwosesis sipè rapid. Estanda li 150 dola, sipè rapid la li 180 dola US, e sipè rapid la li 210 dola. Mezanmi, se yon ti kras kòb ki pa anyen, anyen pou al viv yon eksperyans ekstraòdinè kòm sa nou sot pale w de li la, kòm tout moun konnen deja, mezanmi. E nou wè videyo a pran twòp tan, nou pap ka fè plis tan avèk ou, medam e mesye. Ebyen, jounen jodi a, n ap mande w, ou menm ki potko rive, ki fenk rive sou chanèl la, nou mande w pa bliye al abòne, al like, pataje videyo, epi n ap tounen yon lòt lè pou nou pote plis bagay met nan men w. Pase bòn sware oubyen bòn joune anba pwoteksyon Dye ki gen tout pouvwa. N ap retounen avèk yon lòt videyo.